Byenvini sou chanèl Promo Plus la e se konsa nou toujou kòmanse, nou tounen pou yon lòt videyo. Avan tou nap di yon gwo remèsiman a tout moun ki gade videyo m, ki pataje e ki ban nou love la, nap di tout moun mèsi. Nou ap pale de gift card, anpil moun konnen non gift card lan sou bon dacha, anpil moun konnen l sou kat kado. Gift card lan, si wap travay nan yon antrepriz, sa konn rive desanm oubyen pou yon fèt, yo deside ba ou yon bon dacha, yo ba ou gift card lan ki gen yon kantite lajan sou li, avèk yon tan, yon espas limite. Yo ka ba w gift card lan, li dire 3 mwa, 5 mwa, 6 mwa, sa depan. Yo ka ba w yon gift card 1000 goud, w ap achte pou 1000 goud, depi kat lan fini, ou p ap ka itilize gift card lan ankò. Kèlkeswa, yo ba w gift card lan, yo li ta pèdi e kèlkeswa moun ka achte sou gift card lan, gift card lan, ou pa menm bezwen pyès pou achte sou gift card lan paske se yon kat kado li ye, nenpòt moun ka itilize gift card lan. Fè atansyon lè yo ba nou yon gift card pou nou kenbe li pa lage l atè e si nou pèdi gift card lan, nou p ap ka rele bloke l pou nou paske gift card sa li limite. N ap rantre nan sijè prensipal la, m te vle nou konprann kisa ki gift card la. Sa ki enpòtan kounye a, nou pral pale de gift card elektwonik d'une manière téléphone. N ap gade la ki prezante tout kategori gift card yo. Nou jwenn PlayStation, nou jwenn PayPal, nou jwenn Bitcoin, nou jwenn Steam, nou jwenn iTunes e nou jwenn Apple. Tout konpayi sa yo, yo gen gift card yo pou yo kapab sèvi kominote a e pou kapab fè kado ak yon moun. Mwen menm mwen renmen teknoloji, si yon moun fè m kado yon gift card pou anivèsè mwen, pou yon bagay kèlkonk, m ap kontan paske mwen gen fason pou m itilize l. Gift card lan, ou ka itilize l sou plizyè fason, ou ka itilize gift card lan sou plizyè fòm. Gift card PlayStation nan, si w gen PlayStation w ap jwe online ou yon jwèt ou bezwen achte, ou ka itilize gift card lan pou achte gift card lan. PayPal la tou, ou bezwen achte nan market, ou ka achte avèk gift card la. Gift card Apple lan, se konsa do l prezante, e si ou gen gift card Apple an, ou bezwen rantre l sou telefòn ou pou achte yon aplikasyon, w ap sèlman fè telefòn nan skane kat lan, epi tou gift card la li gentan rantre nan telefòn ou, ou gen kantite montan ki sou telefòn ou pou achte tout sa w vle, pou achte fim, pou achte mizik. Sa se gift card PlayStation nan, se konsa li prezante. Apati de 25 dola, ou ka achte gift card PlayStation nan, men kounye a yo desann li pi ba, ou ka achte yon gift card ki pi ba. Gift card PlayStation nan se pou achte jwèt, se pou achte mizik, pou jwe, paske gen mizik sou PlayStation nan, si w bezwen yon tip de mizik, se achte pou achte l sou PlayStation nan. Li fasil, pa gen okenn konplikasyon lan gift card lan pou itilize l, pou sèvi avè l, kèlkeswa moun nan ka sèvi avèk yon gift card PlayStation. Sa se Xbox apati de 15 dola. Ou ka achte Xbox lan tou, se menm nan pati konsol jeu an, ou ka achte yon game, ou ka achte yon jeu, ou ka achte yon aplikasyon anndan gift card lan, se pou TV, ou ka achte show, ou ka achte film, ou ka achte tout bagay, paske nan Xbox lan, pa bliye, pandan w gen game lan, ou ka pase film sou li, ou ka pase mizik ladan, paske konsòl de jeu sa yo, yo vin vrèman, vrèman entèlijan, yo gen anpil gam de teknoloji. Sa se Google Play. Google Play lan, ou ka achte li gift card apati de 10 dola pou achte aplikasyon, pou achte jwèt, pou achte film, pou achte tout bagay. Promo Plus gen yon avantaj li ap bay tout moun nan gift card. Yon moun ki gade videyo a, ki pataje videyo a, o bou de 2 mwa, Promote Plus ap seleksyone youn nan moun sa yo pou l kapab ba yo yon gift card. Premye moun nan ap jwenn yon gift card de 25 dola, dezyèm moun nan ap jwenn yon gift card de 15 dola e twazyèm moun nan ap jwenn yon gift card de 10 dola. Promote Plus pa t ka pale de gift card pou l pa ka bay yon gift card kòm kado anndan aplikasyon an. E PlayStation la nou ap gade gift card Apple iTunes. Ou ka achte mizik ladan, ou ka achte fim, gen 2 diferan. Gift card Apple. Gon gift card Apple, ou ka genyen li, ou rechaje li, ou mete minit sou li, kòmsi se yon telefòn ou genyen oubyen kòmsi se yon kat de kredi ou mete l. Men gift card Apple sa, depi ou fin sèvi avè l, ou jete l, li p ap ka itilize ankò. Nan gift card sa yo tou, majorite gift card sa yo, sa li gon nimewo ladan, si ou ta vle skane gift card lan, li pa vle skane avèk kòd QR lan, se sa nou rele bar touch lan, e ou kapab rantre nimewo a, l ap ba w tout enstriksyon kijan pou rantre gift card la nan telefòn ou. Ok, m ap di nou pou n retounen ankò sou afè konkou an, tout moun nan 2 mwa w ap pataje e videyo a, w ap kòmante, w ap like e Promote Plus ap gade nonb de moun ki kòmante nan bout de 2 mwa, nonb de moun ki like videyo a, nonb de moun ki pataje videyo a e nou ap fè yon seleksyon pou n bay 3 kat. N ap pale de kat kado, nou pa kapab pa bay kado avèk kliyan nou yo, avèk moun ki toujou rete fidèl ansanm avè nou, ap gade videyo nou, e gade videyo a jiska lafen, e pran san nou pou n gade e pou n konprann kisa ki yon gift card e kijan ou kapab itilize yon gift card. E li fasil, lè w antre nan aplikasyon an pou achte aplikasyon an, aplikasyon an ap di w pou antre nimewo kat la ladan l. Se fasil. Si w bezwen yon aplikasyon pou travay videyo, pifò aplikasyon pwofesyonèl yo, se peye ou peye yo. Ou ka jwenn aplikasyon free, aplikasyon an free, li gen non l sou li, lè w ap met yon videyo sou YouTube, li ap parèt, si w pa vle l parèt, ou vle jwi tout privilèj de aplikasyon an, w ap itilize yon gift card, oubyen m pi konseye yon moun itilize yon gift card ke ou itilize yon kat de kredi nan konsòl telefòn ou, paske gen malveyans sou rezo yo, lè w antre yon credit card nan telefòn ou, ou antre yon credit card pou achte yon aplikasyon, gen malveyan ki konn eseye pou chèche pirate kat sa. Lè w achte yon gift card, li pi sekirize pou ou si w gen Gamebox, men kat Apple m t ap pale an sa. E kat Apple sa, sa se kat mizik ou ka achte, mete mizik pou 1 an sou telefòn ou, paske Apple gen streaming mizik lan, ou ka achte mizik pou peye chak mwa nan Apple. Pa bliye tout moun abòne, subscribe chanèl lan, envite zanmi w, like, e a chak moun ou envite sou chanèl lan, n ap mete yon nimewo e mete 1. Lè nou wè e abòne yo kòmanse moute, w a mete 2. Nonb de abòne ou mete yo, nan 3 mwa, moun ki bay plis moun kòm abòne, moun ki like videyo a, w ap jwenn kado apati 25 dola jiska 10 dola. Pa bliye, n ap retounen pou yon lòt videyo. Bye!